Bon. M panse kounye a, ou ka esplike m sa k pase ki fè w ap aji jan w ap aji a. Ou pa renmen konn sa k pase? Wi. Mwen poze w yon kesyon, Laroche. Avan tou, ou wè fizik mwen parèt piti, twò piti ki fè w pase m nan grimas konsa? Bon, Ketty, kisa w ap di konsa? M vle w vin pi klè, m vle konprann sa w ap di m nan. Apre mwen menm, konbyen fanm ou gen? Ou se sèl fanm ke m posede. Mwen sèlman ou gen. Ou sûr ke se mwen sèlman ou gen? Wi, Ketty. Chach. Bon. Lòtrejou ou te vin la zanmi m nan. Avan sa, mwen t ap soti. Mwen wè w kanpe yon ti dam w ap pale. Bon bagay sa m pa ka konprann. Pou jan m wè w ap pale ak demwazèl sa, bon bagay sa m pa ka konprann menm menm. So e nan wout la m te, m jis wè w ap pale, m jis pa kite w wè m tounen, m pa kite w wè m te pase bagay sa m pa gade, m pa kite w wè m pase. Ketty, èske w konnen depi jou m te rankontre w, bon, de zye m, yo pa la pou yo wè okenn fi ankò, yo renmen apre w? Pou jan m te wè demwazèl sa a la, prèske tankou de moun k ap fè lanmou nan lari an la, epi sou mwen sèlman je fikse? Hey, Ketty, m vle avwe w tout verite. E m pa kwè m gen anyen m pral sere w. Paske, avan m te posede w, m te pran anpil pasyans malgre jan w t ap aji, ban m fo nimewo, m te still pèsevere. E m pa kwè si m pa t renmen w, m t ap kontinye. Demwazèl la, se pase m t ap pase, but m t ap al kay Sondji. E li wè m nan wout la, li rele m, li mande m èske se nan zòn nan m abite. M di l wi, li di m epi l fè zòn nan souvan, li pa janm rankontre avè m. E li di li ta vle zanmi, li just mande m nimewo m, m pa wè, pa t panse sa t ap deranje w. Si se sa ki ba w pwoblèm, m panse kounye a, m mete w okouran de sa k te pase a, e m esplike w tou, e m pa, ou wè m pa fè diskisyon avè w ni sere w anyen. Jis padone m. M pa kwè m pral kanpe nan lari ap pale yon lòt fi ankò. Dayè lè w t ap pale avè l la, m pa t la, m pa t konn sa w t ap di. Men Ketty, m di w tout sa l te di yo. Jis padone m. Jiska prezan paske ou konnen si m pa t renmen w, moun pa t ap janm renmen avè w. Se paske m renmen w. Natal, fò w chonje ou te di w te kite m. Fò w konnen sa e ou te di w te kite m. Enben nèg m te. Ou konnen m se yon fanm, ou se yon fanm, m renmen w anpil. E m konn sa epi. M renmen w anpil, men ou menm ou vini, ou rantre, ou dyaspora, dyaspora, bagay ou pa vle Natal. Mwen menm, m di sa, m fè wout mwen. Ou fè wout pase dyaspora, ok, se pa egzanp, e sa k fè m p ap kanpe anpil tan pase pale avè w la, pase kounye a si dyaspora gon moun ki wè w la ap pale avè m, l ap di w, ou te wè madanm ou ap pale avè yon mesye, bagay. M pa panse m marye non. Men trè byento w ap fè sa. Ou ka menm pati anvan menm, m pa menm konnen menm, pase n ap sere koze. Tèt chaje. Ebyen Nathan, ale non. Ou pa prete. Ou ta pati papa, sonje mwen menm. Wi, se sa. Kounye la, pou li vin la, gen yon bagay si m pale avè l la. Bon Laroche, m aksepte padon w. Men pou tout tan m avè w, wè m pa kite w, tout tan m avè w, ka gen lanmò. Paske depi w wè m wè w nan lari nan move pozisyon avèk yon moun, ka gen lanmò wi, m ap tiye moun pou ou. Wè m di w sa, m ap tiye moun. Epi la pwochèn fwa, depi w wè m kontre a ti dam sa nan lari, m ap poze l kesyon. M wè se pwòp yo sa, e kanpe gason nan lari, pran nèg moun, mwen m konnen yo pa konn ak kiyès moun. Ma chérie, sa w ap di konsa? Jis cool. Poze w. Sa vle di, m renmen w. E m pa kwè m pral fè okenn vye bagay pou deranje w. Deja, m di w sa deja. M pa gen lòt moun mwen nan lari a. Menm mache m ap mache. Lè m wè yon fi, swa l atire m, se kòmsi se e ou. Sa vle di, si gen 10 000 fi m renmen, se Katie, Katie, jiska lafen. M pa swete sa. M pa ka di w kòman m kontan dèske w padone m. E m panse m pwale. Se meyè jou m pral pase nan vi m ankò. Depi jou m te rankontre w la, jodi a se pral yon dezyèm meyè jou. E m panse avan m ale, bon, twò konplike, m ap just fè yon bizou pou ou sou fwon pou m pwoteje w pandan jounen an. Mèsi cheri. Enben, pwoteje tèt ou nan lari an sèlman, ou konn lari an pa two bon. Dakò cheri. Hey. M te ka fè vyolans la, mezanmi. Epi ti gason pa konn anyen, li pa konn anyen nan sa k ap pase. Fò m al kot Ketou. Epi, m annik di Ketou a, se Ketou a ki t ap ban m konsèy. M kriye ti gason, epi ti gason inosan. Fò m al kot Ketou a. Kòm m te gentan di m pral kote l la, ban m ale pou m ka ale. Et. Et pa enterese m la men. Ap va okin moute entènèt bay. Te fò mwen nan pòch mwen men. Kèt. Fò m ta tcheke Sondji men. Ay Sondji sa mesye, nèg sa m dwe l yon gwo kado. Ki kado m ta ba l la? Non. Lè m ap marye a fanm nan m ap ba l parenn. Pase nèg sa, se pa li m wè m te ka pèdi fanm nan. Wè li menn. Ti pèfid la rele m menn. Li pa menm anyen serye non menn. Gentan fè madanm mwen fache avè m menn. Bon jet fè m te gen Sondji kore bannann mwen. Sondji voye m anlè ankò. Nèg sa m dwe l yon gwo kado e parenn maryaj mwen. Demwazèl, m pale w silvouplè. Sa gen men? Ah, poze. Ou ka mete yo ala, ou veye medam yo men? M pa veye medam sa men. Yo, sou non m fèk te ye la, men. E wi men. Oh, ou konnen mwen, chak jou m leve fò m site non w, pase ou sa w fè mwen. Yo, pa kwè men, aprè papa m, Bondye, e ou k nan do m la men. Apre sa men, kot granmoun nan men? Pa m anndan men, ou konn granmoun sa pran lari men. Li poze anndan, l ap regle bagay plan joumou, lè sa pa m pa nan benyen bagay jaden, jaden. Sa ap fè men, n ap antre, n ap fè ti chita n pale. Antre men, n al pale men. Ok. Bonswa. Salut. Bon, gen kesyon m ap poze w. M ap tande w. Ou sanble yon moun ke m te wè ki t ap pale a mennaj ou. Oh, a mennaj ou? Èske w t ap di la? Ah, m ap pale bagay serye avè w Edo m ap griyen. Oh, m pa wè bagay serye w ap pale a non. Oh, ou pa t ap janm wè l non. Bon, nou menm wè sa sèlman n ap mache fè, pran nèg moun nan lari, sèl sa m ta di w rive sou li kanpe. Paske mwen m ap fè malè pou li. Sèl sa m te ka di w. Kiyès ki nèg ou? Ou pa t ap janm konnen paske mache w ap mache kanpe nèg nan lari. Oh shit! Oh shit! Wi. Ou konn sa w di a? Kòman m fè pa konnen non? Ou te wè m t ap pale avèk nèg ou? Wi, ou t ap pale avè l. Sa m di se pa nèg pa m li ye. Oh shit! Pa w li ye, si l te pou w, l t ap dèyè do w. Oh. Sa se yon bagay pou m ta di w, paske se ou menm ki vin poze m kesyon pou nèg ou. Non men mwen, kòm m konnen sa n ap mache fè, m di w rive sou li bout. Ou tande? Sou li dènye nèg w ap kanpe. Nèg pa w? Wi, nèg pa m li ye. Montre m bag ou. Oh, oh, m pa bezwen gen bag. Trè byento m gen pou m marye, ok? Ban m papye nèg la. Oh, oh. Bon, pa fè tout pale anpil sa avè w la. Sèl sa m ap di w, se ke kanpe nan bout ou. Kòm w di m ou pa wè kiyès, mesye yo te mande nimewo telefòn nan Lawòch. Kòm Nolo di wè, paske mache n ap mache fè sa nan lari a. Wè Lawòch cheri. Lawòch se nèg mwen. Se nèg ou? Wi, se nèg mwen. Pito w fè respè w. Nèg ou. Oh, si men. M pa pa pwazon menm non. Wè. E maton deyò, pa vre? A pa deyò, deyò pa janm te la. Wè m wè Sondji la, m di l ann antre la pou n fon ti pale. Granmoun sa ou ka wap prepare kèk bagay la, ou gen wè fon ti jènjan. Zansiv mwen ka fè m mal. Ou pa al nan doktè? Ou pa fè mwen, m pa al wè doktè menm non. Ou pa ka lage vye kò a non, bay maladi finalman. Bon, wè. De maten m bezwen m pa jwenn ou. Oh, bon m vin la m wè bagay plan joumou ap regle, mwen m grangou. M oblije soti m al kanpe deyò, ale m ap wè moun, m pap tèlman santi grangou. M te byen bezwen w, ou vin la avè zanmi w nan, men mwen m bezwen w, e zanmi w ye, mwen avè l lontan. Men m pa ka pè pou m si m gon koze, e se anfas li, m ka di koze a. Ah, zanmi m pa, m wè t relax, bon jan zanmi m, miche k zanmi m. Ou sonje koze tè a m t ap di w la? Monchè, m ap retire w isit. Tè a m deside, m ap vann tè a. M ap vann tè a, men fò w konnen w ap pati a kontwòl, m ap vann tè a. Se pou mizè n ap andire isit la. Se pou nou soti ladan tou. Ok, papa. Kòm ou di w ap vann tè a, èske tè a ka voye de moun pati? M pa gen de pitit non. Ou pa gen de pitit vre, papa, men m pa kwè m ap ka pati kite Keti non, papa. Pati kite. Wè! Sanble tèt ou dèyè vre wi pou bagay sa vre wi. Pa tèt dèyè non, papa, m pa vle kite. Paske. Ou marye deja, Wòch? M pa marye, papa. Ou pote fi a deja ban mwen, Wòch? Ah, papa. Pote fi a, se jodi a, demen bagay plop plop la, m ka pote fi a ba ou, papa. M pa konn moun nan si se pa yon malelve li ye, si se pa yon bagay kay paran ni. M panse depi m pote l, depi m fon cho w ap renmen l, papa. M ap renmen l. Wi. Hein, m ap renmen l. Tè a fò l ka voye nou de pati. Vin a yon zèl vèt bay. Ah, papa, m p ap pati kite Keti. Ay, m tande yo ap di, depi ou kite fanm Ayiti, ou pa gen fanm. Ou pa gen. Yo, Babi, w ap fè granmoun nan mal pale, fò w mennen fi a ba li menn. Men pitit mwen, m pa ka gen wòl. Yon sèl la m gen, m pa gen de, m pa gen twa, m pa gen kat, m pa gen senk, 70, m pa gen pyès. Men ou gon fi, wè l pran kòb mwen deja. Pote bay fi a, m pa gen pwoblèm, se li sèlman m gen, li pa janm mennen fi a ban mwen. Ou pa byen fache, depi w di misye sa l pa ka pa fè l. Depi misye pa fè l, sa se misye pa zanmi. Ok papa, m ap mennen Keti ba ou, ou mèt poze w. Bagay la fè m mal wi. Non ou pa byen fache. Depi w wè m di w sa misye ap pote l. Pou se pa tè w al voye sou do anba, voye tè sou do pou granmesi depanse kòb. Mwen menm m pa t konsa. Mwen menm jèn jan yo pa esplike w kijan m te ye. Trè byen. Kon bagay la ou t ap pale avè l la, m t ap mache sou, e mache m t ap mache sou. Ou pa ko gen kran pou fè sa tande cheri. M poko gen kran pou m fè sa m ap fè a. Wè si w te gen kran, depi lè w te wè m t ap pale avèk li a, ou t ap deplase, ou t ap vin jwenn mwen. Wè, a dènye w ap kanpe nan la.